Renata, jan nou te anonse l depi semèn dènyè, jodi a la nou te gen pou n te pran lari a, pou n te kapab desann devan BRH pou n al mande Jean Baden Dubois, èske kisa l ap fè avèk biwo transfè nou yo ki fèmen an, kisa l ap fè avèk popilasyon ki nan lari depi 2 semèn k ap mache dèyè transfè yo pa ka jwenn transfè a. Donk se nan lojik sa nou menm, jan nou te anonse li, jodi a la nou reyini anba limyè lalui a la, nou pral desann devan BRH, kote ke n ap fè yon mach pasifik pou n mande BRH kisa l ap di avèk 50 mil anplwaye, 50 mil anplwaye ke nou gen Yon peyi deja pa gen travay. Chak jou y ap rele nou, y ap mande nou kisa n ap fè avèk yo paske yo Wòl, ki wòl Leta menm? Pa gen anyen pou yo fè. Mentnan, jodi a la, Pèmèt pèp la travay oubyen kreye chomaj. Nou wè la, se popilasyon ki Plis ke 30 mil moun pral tonbe nan chomaj si nou kite sa pase. Pran lari a, pran lari a, pran lari a! Fòk nou kanpe pou nou di non a sa k pa bon. Kisa l ap fè avèk, èske biwo a ap rete fèmen? Èske anplwaye sa yo, y ap rete sou beton an san ke yo pa jwenn anyen pou yo fè? Èske envestisman sa yo nou te fè yo n ap pèdi yo nèt ale? Donk se nan lojik sa nou la pou jodi a la. Ou pale o non de kiyès? Mwen se Pierre Renel ki se prezidan l'Union Nationale des Agents de Transfert en Haïti, ki se UNATH. Se kisa n ap revandike menm? Di nou. Sa n ap revandike se ke biwo nou yo fèmen, BRH soti yon sikilè 114-2, kote ke li mande nou, li fè enjonksyon pou nou peye transfè an bous, li pa pwoblèm, men pa kont tout sa nou te genyen nou menm kòm maj de fonksyonman nan biwo nou yo, e pwofi nou te konn fè li pran yo li bay bank yo li. Donk nou menm nou wè ke nou p ap ka fonksyone konsa e ke nou p ap ka kontinye peye anplwaye nou yo la, donk nou menm nou kanpe, n ap revandike sa pou nou mande pou yo, pou BRH ban nou mwayen pou nou fonksyone kòm se li menm ki retire li, pou li menm ankò pou li ban nou mwayen pou nou fonksyone, pou biwo yo kapab kontinye fonksyone, pou nou peye anplwaye nou yo, pou nou peye tout frè de fonksyonman ke nou te gen avan yo. Donk se nan optik sa nou kanpe la. Selon ou menm, selon ou menm, Leta la pou l bay travay. Leta pa la pou l kreye chomaj. Jodi a la ou ka konstate li, si w pase devan biwo mè yo ki ouvri, ou ka wè popilasyon ap leve a 2, 3 zè di maten pou al pran transfè. Gen de moun la, lè yo voye ti transfè 20 dola, 30 dola pou li, li pa ka jwenn kote pou l al pran l. Donk, ou wè ke se yon desizyon ki aklè, ki an favè klas boujwaz la. Donk, ki an favè yon sektè byen detèmine, ki se sektè bankè la. Donk, li pa an favè nou menm ki nan mas popilè la. Donk, ou ka wè l tou jodi a la, si w bezwen 50 dola, pa egzanp, se nan yon bank pou achte, yo pa menm vle ba ou l menm. Donk, ou wè ke desizyon sa, li pa an favè nou, se an favè yon klas byen detèmine li ye. Si BRH pa deside tounen sou desizyon sa a? Bon, jan w wè la, nou menm n ap kontinye foule beton jiskaske yo ban nou yon repons ki favorab. Men yo poko janm rele nou pou pran yon chemen detente ansanm avèk nou? Ankenn, yo pa gen enterè rele nou paske yo pa gen enterè nan nou. Ok, donk yo pa rele nou, nou menm n ap desann anba, nou pral poze kesyon, n ap mande kisa y ap fè avèk nou. Jodi a la yo pa ka travay. Ebyen jodi a la nou nan lari a, moun yo nan lari a, pèp la nan lari a di prezidan, si yo te vote w, yo vote w pou lavi yo ka chanje, yo vote w pou pèmèt yo jwenn travay. Ebyen nou pral pran lari a la mezanmi, ansanm. Se pa politik k ap fèt la, jodi a la se kesyon travay. Se travay pèp ki menase. Se klas mwayèn nan jodi a la, kote li dekapitalize, paske lè yo fin prete kòb labank pou yo fè yon ponp gazolin, jodi a Leta kase ponyèt yo avèk BRH. Lè nou di Leta, BRH, paske BRH se reprezantan Leta li ye nan sistèm nan. Jodi a BRH, Jean Baden Dubois, yo di w egal chomay, ou voye 30 mil moun jodi a la al nan kanpe lwen. Ann woule yon mizik, nou pral lage DJ gade. Viv travay, aba chomaj, viv travay, aba chomaj, viv travay, aba chomaj, viv travay.